Anpil fwa nou konn tande yo di ke gen yon moun ki te mouri, yo voye y nan mòg, pandan y nan mòg la, i leve nan mòg la. Enben, ki sa k konn pase? Kwòk mò yo, lepli souvan ansanm ak direktè mòg la, yo konn touye moun nan. Wi, se nou k touye y, paske moun ki te vini an, i pa t janm mouri. En? Ase souvan, moun ki genyen yon moun i panse ki mouri, i pete premyè kout rèl la, yo kouri rele mòg, en, yo pa janm tcheke pou moun nan pou yo konnen ke moun nan li poko mouri vre. Ou pote nan mòg yon moun ki poko te mouri, en, se pou sa gon lè ki rive, si moun nan t an koma, li konn leve. Anpi, mèt mòg la ake kwòk mò yo, yo konn touye y. S on krim nou fè lè nou fè sa. Donk, ou menm, lè w gon moun ou panse ki mouri, ki gen dwa poko mouri vre, en, tcheke poul moun nan. Poul moun nan gen dwa trè trè ba, en, se pa paske moun nan pa reyaji pou panse moun nan mouri. Anpil fwa s on moun vivan ke ou pote ale nan mòg, anpi pou nèg kwòk mò yo ay touye y. M ta swete mesye dam lachanm yo, en, nou pran yon lwa pou sa, pou yo byen tcheke moun nan anvan pou yo voye y ale, en, nan mòg. Paske lè konsa kwòk mò a, l ap touye y pou ou. Men ou menm kwòk mò, si w konnen moun nan pa mouri, men poukisa w touye y ankò, en? Sa rele kriminèl, en? Hehehhe, gen Bondye. Atansyon! Men, se pa tout kwòk mò ak direktè mòg ki ap travay pou lanfè. Pa egzanp, direktè mòg sa nan Kwadèboukè, li te jwenn yon ka konsa, men li pa t touye moun nan. An nou tande y. Ya, se yè swa yo aple m nan telefòn mwen, yo di m gon kadav m al leve nan zòn Desous. Epi m rele chofè yo avèk travayè yo ki nan ponp funèb la, mwen fè yo ale leve mò a. Epi aprè, ou konnen m toujou ba nèg mesye yo yon taktik ke pou yo pa mete mò a nan friz, osito ke yo fèt vin avè l. M toujou di yo tann yon katrèdtan pou yo fè l. Epi nèg yo toujou kenbe sa, yo fè l vrèman, yo kenbe mò a pandan katrèdtan. Epi pandan youn nan yo pase pa dèyè ki rele Akris, ki pase pa dèyè, li santi gon bagay k ap bat nan sivyè a. Kan nou di sivyè a, sa yo pote kadav la. Epi li di l pa konprann. Li panse l konnen se yon mò l t al leve, èske se kèk bèt ki nan sivyè a? Epi lè li parèt, lè l gade li wè souf moun nan ap bat, li di, o, kòman sa se fè? Epi li tou raple m nan telefòn, li di, DG, men m wè kadav la, nou sot leve a, m wè souf li ap bat. Kisa pou m fè? M di, enben, ou pa bezwen fè anyen, m ap vini pou m mennen moun nan lopital. Li te gentan antre nan mòg la? Non, m pa t ko antre l. Sa vle di ou te mete l atè nan siman? Mete l atè, mete l atè nan sivyè a, paske m toujou ba yo konsiy ke konsa nou fè l. Katrèdtan. Katrèdtan, nou. Aprè katrèdtan pou nou antre nan mòg la. Wi, aprè. Nan frizè. Wi, aprè katrèdtan. Aprè katrèdtan, nou pa jwenn vi ankò, nou mete l nan mòg. Men, gen lòt mòg petèt ki pa wè bagay la menm jan an. An nou tande dam sa ki di ki te mete manman y nan yon mòg e ke yo touye manman an. Kòman nou bay manman nou san pwoblèm, nou enstale manman nou, lè nou rive men manman nou kòman manman nou anfòm pa gen pwoblèm, lè nou rive men kòman y ap dekoud manman nou, men jilèt bò tèt manman nou, men pansman bò tèt manman nou y ap dekoud manman nou. Men manman nou, men jilèt, tout bò tèt manman m, y ap dekoud manman m, je manman m pete, yo bay manman m kout kouto pran depi bò tounen rive jis bò bouch, tout bò zye manman m, se kout mas, tout bò tèt manman m. Kijan nou te bay mò a nan mòg? Èske li te blese oubyen? Non, pa gen blese, men manman nou sen. Depi nan 8 è, pou mò a te al esploze legliz la, depi a 6 è, nou parèt nan mòg la. Lè nou rive nan mòg la, nou jwenn mesye yo vin mande nou rad yo. Nou di nou non, se nou menm k ap mete rad sou manman nou. Apre yo ale, yo retounen ankò, yo vin mande nou rad yo. Nou di nou non, se nou menm k ap mete rad sou manman nou. Yo ale, men y ap pale ti koze. Y ap moute, y ap desann, y ap pale ti koze. Bon, nou pa kyè, nou pa sezi paske nou pa konnen manman nou te gon kout, yo te ka fè manman nou bagay konsa. Yo retounen ankò, yo vin mande nou rad manman nou sou twazyèm fwa. Nou di nou non. Manman nou toujou di depi l mouri se pitit li ki pou abiye l, mete l nan sèkèy. Yo ale y ap pale ti koze, moute desann, nou pa janm ka konprann anyen ditou. Senkyèm fwa, yo vin mande nou rad yo, kounye a Jetwo di non! M pale w, m di non, nou pa ka ba w rad manman m, paske se nou ki pou mete rad yo. Y ale. Y ap moute desann, lè nou gade, depi a sizè nou nan mòg la, li sizè nou nan mòg la, li sizè edmi nou nan mòg la, li setè nou nan mòg la, nan setè edmi, Jetro al jwenn direktè Sylvestre, li di mèt la, bon a 8 an yon mò pral esploze, kòman fè dat sa nou nan mòg la, e yo pa janm ka ba nou pou n abiye mò a. Kounye a mèt Sylvestre di non, twòp glas sou mò a. Mwen menm m reponn, m di a manman nou sa pa pwoblèm, li di nou twòp glas. E se pa vre, tèlman yo kraze manman nou, e dekoud y ap dekoud manman nou. Tèlman yo kraze l, y ap dekoud li. Tout tan y ap moute, y ap desann, youn kanpe devan kote manman nou ye nan chanm nan, y ap kontwole nou pou yo wè si nou p ap parèt, e teke y ap teke, w ap wè jilèt bò tèt manman m, pansman bò tèt manman m, moun yo kraze, kraze, kraze yo kraze manman nou. Kidonk, pou anpil direktè mòg ak ekwòk mò, lajan pi enpòtan ke lavi. Men, silvouplè, rechefli, an nou bay lavi yon chans. Ou pa oblije fè mechanste sa pou yon degouden. Pa bliye, lajan se papye. Itilize konsyans a w pou konnen ke si se t on fanmi a w, kijan w t ap santi w si yo ta fè y sa? Ba moun nan dezyèm chans la. Li leve. A bon antandè a, salwi. Se te yon mesay Fondasyon Tonton Bicha.